Depi maten m pa pran anyen la. Se li di manje a byen gou. Se. Misye byen konn fè manje. Misye genlè konn travay nan estidyo. Oh! Oh! Gen la. A gen la, gen la. A ou konnen nou la, papa. N ap bouje men. Wi, n ap bouje. Chita non, chita non. M ap manje granmoun, chita. Wap fè bagay? Ah, mwen pa tèlman grangou non. Kote m vin la pou m pale yon bagay avè w la. Ou fè yon moun. Wi, m bon gen lòt chèz. Kay la yon sèl chèz li genyen. Moun vin lakay ou. Ah, paske se pa m deyò a, monchè. Wi, men ou panse deyò a m te chita. Ah, monchè, kolòn. Yon chiklèt, wi. E, sa w konnen k pase, yon bagay k ap pase sou entènèt la la. Sou entènèt. Ah bon, pa fè nouvèl, monchè. Kòman ou sou entènèt? Nan peyi sa, chaje entènèt, patou kote, kounye a w mande m ki entènèt. E bon, pa fè nouvèl, monchè. Kòman entènèt? Entènèt, m gen entènèt anndan. Tankou m t al nan sal entènèt la, m t al de entènèt, w al de wifi, m vin met anndan kay mwen an. Rezo sosyo, moun Brezil, moun Chili, se yon sèl bagay y ap pale. E de ki? Pran wout Meksik la, al Meksik. Kounye a. Jònè, kòman wout Meksik? Wout Meksik ou di la wi. Bon, m renmn prale, se kòb m ap m vin kote w la. M gentan konnen m alèz avè w lontan, nou byen lontan. M di m pa ka ale pito, tout moun se yon sèl kote yo prale. Ki bò? Meksik. Degaje w, fè malèt ou, m pa konnen si se nan sòl w ap antre, mwa k ap vini pou n kwè. Ki moun k ap antre? Ki moun ki pral Meksik la? Ou pa prale? Monchè, ban m di w, ban m ba w konsèy. Kenbe mwen, kenbe mwen, kenbe mwen, kenbe mwen, kenbe mwen, kenbe mwen. Manje, monchè, manje! Manje! Ou pa moun. Pouki? Si w di m ou pa prale, pou jan bagay yo di la isi. 100 reyal, 100 dola, ou bezwen nenpòt 6 a 700 reyal. Moun Ayiti pa ap rayi w. Moun Ayiti ap rayi w pou granmèsi. Isi w pa dyaspora. M konnen. Tonnè kraze w. Si w di m, èske w pa prale? Ki bò m prale a? Monchè, vin chita m pale w. M gen bagay pou m di w. M gen bagay pou m di w. Bon, m egrèt. Vin chita, vin chita, m pa. Meksik ou di la, wi. M egrèt m te gentan met pye m anba rali lakay mwen. Si m koule nan telefòn m rele w. A di depi m pale w di ou pa pral Meksik la, m rayi m rayi w. Ou pa moun, ou pa serye. Meksik ou pa ki kòman w ap byen viv menm. Monchè, 100 dola, ou di konsa se 700 rès ki pou ba w 100 dola. Se si w ap voye kòb Ayiti, e si w ap voye kòb Ayiti, e si se isi w kite kòb ou. Ou pa moun, ou pa moun, ou pa moun, ou pa moun. Pouki m pa moun nan? Ou fè m kay pi plis ke yon salè travay lemwa. E w ap peye kay la lemwa. Monchè. Konbyen moun isi la w konnen k anfèmen kay pou kò yo? Fòk ou anfèmen la yon zanmi. Monchè ou pa moun. Ou pa moun. M anfèmen la pa kon zanmi. Sa k gen? Ou pa serye non. M bezwen yon machin achte, m ap achte l. Kredi. Gad yon machin. Men wi, men ke. Kredi. Gad yon machin m achte. Ou pa moun. Ou pa moun. M panse w te moun. M bezwen moto kredi, m ap achte l. Ou pa moun. M bezwen nenpòt bagay la, m bezwen achte kredi. M ap achte l. M regrèt m te gentan pran nan manje la. Ban m di w, ou wè nan, ou wè nan, ou pa ban m pwazon wi. E pa misye k fout m lonje Ou pa ban m pwazon. Ban m di w, ban m di w. Ou wè nan travay mwen an, yo ban m yon katon. Si tankou m vle, m bezwen voye chache yon moun Ayiti, m ap voye chache l san m pa gen yon goud ladan l. M ap achte l kredi, m ap jwenn. Kisa k ap pase? A monchè! M pa t janm panse si misye te ka touye m konsa. Fò m di Amedial pou Amedial pa manje nan men l paske misye pa bon moun. On ti pale m nèk e fa misye, m di misye m pral Meksik. On sèl ti pale a la, misye gentan chanje sou mwen on sèl kou a. Misye gentan di m ki bagay Meksik sa. Bon Brezil bay avantaj. Kèt! Gade depi nèg yo jwenn kredi nan yon peyi yo pap fon pa. Kèt pèp ayisyen. Hey, m sezi. Fò m wè Amedial pou m pale ansanm avèk Amedial pou m di Amedial piga l fout pye l la ankò jou yo pap. Mwen menm, m pap fon, m pap met pye m la ankò non. Pase m pat konn si jou yo te move moun. Jou yo move moun wi. Wi. Kèt! Pawòl Jiro a deranje m. E sa deranje m anpil wi. Li ban m pwoblèm. Paske, si m ka pale ansanm avèk Jiro, bon kote, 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 bagay sa fò m ta esplike Amedial. Fò m ta di Amedial bagay sa. Bon kote Amedial ap soti a? Paske, gen de bagay ou wè pou jan w alèz a yon moun. Pou wè jounen jodi a, pou di konsa ke ou pral Meksik, pou moun nan di w non. Tonnè kraze m moun nan rayi w. Moun nan pa ka pa rayi w non. Paske Misye vin deranje m la avè bagay Meksik li an. Misye vin pale m de bagay Meksik. Ki Meksik sa? Sa Meksik sa ap vann? Monchè, Bondye fè m pa t ap viv nan menm kay avè l, monchè. Paske si misye pa rayi l rayi m, m pa ta konn ta di m pral Meksik pou jounen jodi a, pou jan bagay yo ye vin di isi a, pou misye ta di m konsa ke pa vini. Wi, misye rayi l rayi m. Franchman, misye rayi l rayi m. Misye gen gwo kè. Misye gen gwo kè pou moun k ap avanse, pou moun k ap fè pwogrè. Kòman w ye la baz? Monchè, kè m pa kontan la menm. Sa k pase w? Monchè, ou konnen m sot ka nèg ki rele Jiro a la, m pale a misye, m di misye m pa p rete isi a, paske tout moun ap lage yo, mwen menm fò m lage m, isi a pa bon. Ou konn Jiro rete l ouvè bouch li, Jiro di m konsa ke sa m pral fè Meksik. Oh! Bon, se sa fè m ap vini la, m tande w ap pale. Monchè, ou gen rezon. Sa l di? Baz, m p ap sèmante, ke m mande Bondye m pèdi lavi l. Se paske m byen aji, w ap fè m pa di Jiro nenpòt bagay. E pa vre, monchè. Bon, Jiro t ap manje manje l pou m manje a. M ba li l, monchè. Oh! E pa vre, misye pa p konn sa. Pou karyè moun ap pran nan Brezil. Brezil, Brezil moun ap travay pou granmèsi, fredi k ap tchwe w. Lè w rive Meksik. Tout moun fin ale, tout moun fin ale, tout moun nèt fin ale. Menm gon ti frè m la, menm gon ti frè m la ki antre la papa, li gentan Etazini papa. Epi mwen menm pou m rete? Monchè, mwen menm, m ale, paske bagay sa m pa ka rete l. Si w jwenn a misye, pale a misye. Ah, mwen misye, menm zanmi m p ap zanmi a misye. Paske misye pa moun. Misye pa moun non, misye pa moun. Tèt chaje. Misye pa moun menm. Fò m antre kay Jiro wi, fò m tou antre kay Jiro. Pase pou sans on moun ap kredi nan Brezil mesye, w ap kredi maten apremidi 6 pou 6, menm 250 dola w pa ka touche, monchè on moun ap pèdi tan. Fò m al kay Jiro pou m wè si te vre sa misye di a, si te vre monchè. Oh! Kouzen, kouzen! Kisa? Ah, mwen kouzen ou bon konnen. Gen lè w ap manje, jan m wè, ansanm wi. Ah, gen la, gen la. Kòman bagay la kouzen? Poze. Oh, depi w te fè m ba w papa. Konnen nèg la, frè m t ap manje yon ti manje la menn. Nèg la, nèg la pran mizè menn. Sa w fache konsa? Non! Patnè a wi menn. Ki patnè sa? DJ Forgen, DJ Forgen sa, ki leve ki vin la, ki di m konsa, oh, pou m, li vin kote m, oh, l ap prete m kòb, oh, l ap fè yon mwa, pou m fè yon mwa travay, pou mwa la pou nou pran wout Meksik. Èske w wè se yon nèg ki gen bon tèt ou menm? Èske w wè se yon nèg ki gen tèt li nan men l menn? Bagay ou tande moun ap mouri nan bwa sa kouzen. M pa ka pa esplike w bagay sa menn. Monchè w pi mal. Pi mal pou ki? Ou pi mal. Mestik nèg la di w konsa ann ale, lè w rive Meksik w ap tou antre Etazini, w ap al travay pou dola Meksik ou pa ka fè 200 dola ameriken. Ou pa bon moun monchè, m konn w te bon moun monchè. Pouki? Ah, li ba ou nan mitan fanmi mal pou kenbe w. Hey! Woy!